Bonswa, bonswa tout moun. Kòman nou ye fanatik KP Loto m yo? Sa k ap fèt? Kòman nou ye mezanmi? Mezanmi maten an la nou pran nan Eyy, nou pran nan bon bwa kale la. Alò pou m byen di nou tou, e la pa gen move kou la. Menm, pa gen move kou. Byen pati. Byen pati. Ou wè si m ap fè yon ti analiz avè nou? Ban m tounen dèyè m ap fè yon ti analiz avè nou. Paske mwen se konsa m ye. Lè m pèdi m pa wè anyen, m pa wè anyen. E nou gen boul sa li menm ki pote 88, ok? Boul sa pote 88. 74 pote 07 70. Ok? Pou 68 la li menm, e jodi a se premye, 68, 68. Bon. Sèl nan Flix mwen jwenn 68. Pou m byen di nou, pa gen move kou. Se klè pa gen move kou. Pa gen move kou zanmi m. E jodi a la antouka, e felisitasyon. E nèg yo fè bèl bagay, ok? Nèg yo fè bèl bagay. Antouka, aswè a la zanmi m, m pral demare la pou tout bon kounya. Bon, m te bezwen wè kòman premye tiraj la t ap pati pou mwa. E pou maten an la zanmi m, m byen wè kòman nèg yo lage. Ok, m byen wè kòman nèg yo lage l. Ebyen zanmi m aswè a la nou pral lage nou menm. Nou pral lage. Oh, gon grenn boul m pa jwenn non, m pa fè kalkil pou nou, 71. Ay, 04 tonbe, ta ka pouse nou kout 71. Poze san nou. Ann ale. Aswè a la zanmi m, espwa la nan 4 ti grenn boul sa yo, se la espwa ye. Li pap ka konsa non. E la espwa ye. Ok? E bon. Èske m oblije ekri nimewo VIP a pou nou la fanatik mwen yo? Ok, sa se nimewo pou moun ki enterese de VIP a pou jwe ta grenn boul avèk nou. Brèf, men m konn gen anpil nan nou ki pap tèlman ko enterese. Men, pa enkyete nou tou. Gen bagay atè a la. Gen bagay atè a la. Vwala, mezanmi, ann ale. E, m ta byen kontan pou nèg yo ta byen demare avèk nou la. N ap fè yon ti videyo 4 minit. Ki trè senp. Ann ale. Aswè a la zanmi m pou n demare n ap jwe avèk 98 zanmi m. Gwo boul m bay jodi premye a wi. Se 98, 89, 98 zanmi m. Fò n jwe a rive. Sa se premye grenn boul nou pral depatcha pou aswè a la zanmi m ki se premye a la. Ok. Premye mas. E apre 98 zanmi m, n ap jwe avèk 78 87. Ou gen 78 87, nèg yo la 68. 68 mwen vin avèk li tou. E nèg yo bay 88 tou. Sa avèk gen rezo pou nèg yo ta pote l tou. N ap jwe avèk 98, n ap jwe avèk 87. Apre 98, 87 zanmi m, n ap jwe avèk 08 80 zanmi m. 08 80 zanmi m. Ayayay mwen. Eyy, mete bagay nan 08 80 pou mwen. Apre 08 80 zanmi m, nou genyen 10 01. Wè 10 01. Adje, tèt chaje. Nimewo VIP a anfas chwa zanmi m. Mwen ki ta vle l pran 3 boul cho pou VIP zanmi m. Ann ale. Apre 10 01 zanmi m, e n ap jwe avèk 37 73. Pase boul sa a, nèg yo bay 04, nèg yo bay 07, se li menm ki rete. M p ap kite l. 37, m p ap kite 37 atè. Apre m fin pran 37 zanmi m, m gon sèl ti grenn boul bèk rete. Pase nèg yo te ban mwen 38. Nèg yo vin ban m 88, men ò m ale m t al pran. Se erè m tou kwè m pa gen nan 88 man. Li byen tonbe. Sa fè m di nou nèg yo pa mal tire la. Nèg yo byen pati zanmi m. M ta swete pou aswè nèg yo kenbe menm, depi nèg yo kenbe menm tandans sa aswè a m pete kou yo la. E m ap pete kou yo. Nou konnen mwen m depi m kòmanse m p ap kanpe fasil. Ann ale. Boul pè aswè a zanmi m se 33 zanmi m ok. 33 kòm boul pè pou aswè a. Zanmi m, m kanpe la. M kanpe la. E si gon lòt boul pè la, bon m bay lòt boul pè m te ka pote. Ann jwe avèk 33 sèlman. Bye bye tout moun. Mezanmi n ap kwaze talè pou rezilta jodi a zanmi m. Ou menm ki enterese de VIP a, sa se nimewo a pou n negosye zanmi m. Bye bye.